Mezanmi, kòman nou ye? Jodi a, mwen pote bagay pou nou, m pral fè kè nou kontan avèk news sa yo mwen pote pou nou jodi a. Mwen di mèsi avèk ou menm, a chak fwa ke nou lage yon videyo, ou fè travay paw la, ou montre ke ou ap sipòte nou. Ou toujou pataje videyo sa, ou al nan espas kòmantè a, ou bay opinyon paw. Nou di w pakèt mèsi e kè nou kontan anpil a chak fwa ke ou ba nou yon grenn like sou chak videyo ke nou lage sou chanèl Enpòtan News TV. E mèsi paske ou fè nou konfyans. Nou satisfè pou nou travay plis pou ou de jou an jou pou jwenn pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Bonjou, bonswa, sa k ap fèt ankò, kòman nou ye? Sa pral depan de lè ke ou pral gade videyo sa. M ap konseye w zanmi m, fanmi m, frè m, ayisyen parèy mwen. Gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. E si w potko fè pati fanmi sa, pa neglije. Kounya la menm, al nan, ale, moute sou YouTube, al abòne avèk chanèl sa. E lè w fin, lè w fin peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ou a chak fwa ke nou lage yon grenn videyo, ou menm w ap kapab jwenn li touswit pou enfòme de sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Ok. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote ke Izo fè yon jès ki touche tout moun. Anpil moun kontan, anpil moun ap pale byen de misye. Men malerezman nou pap janm sa, nou pap janm jwenn sa a 100 pou 100. W ap toujou jwenn moun ki nan lòt kan. Konsa gen moun ki di misye byen fè, konsa gen lòt moun ki di bon, yo fè kidnapin nan vrèman, se paske yo pa wè espwa lajan ki fè yo libere jèn polisye sa. E yo genlè te bay polisye a yon ti chans pou yo te tande l, lè yo kòmanse tande misye, bon, e sa pase, men kòman sa te vin arive fèt. Konsa yon pakèt moun ap bay opinyon pa yo. Men nou menm jan nou konn abitye di w deja, nou menm se travay al chache enfo pote ba nou pou nou enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. M panse ou menm w ap fè devwa pa w, w ap fè travay pa w la kounya la. W ap gad videyo sa, bay opinyon pa w pou di kisa ke ou panse. Lòt videyo nou pote pou ou ankò, se kote ke gen yon pwofèt, swadizan nou konn abitye tande l sou non sa. M panse ou menm tou ou konnen l deja. Se pa premye fwa ou pral wè l nan videyo sa tou. Ok. E li te pote yon pakèt mesaj. Li te menm e arive di Ariel Henry ke dat li rive aprè 72 èdtan, si pa bay, si l pa bay vag avèk e leta, l ap pèdi lavi l. Se sa ke li di nan mesaj. Li di yon pakèt lòt bagay. Men sof ke nou gen devwa pou n fè yon ti rezime, fè w santi de kisa ke nou vle pale, ou menm, ou lè w antre anndan videyo a, ou pral wè kòman sa ye, w ap wè de kisa ke nou t ap pale a. M konnen ke ou p ap rete san ke ou pa fè yon kòmantè, ou p ap rete san ke ou pa pataje l e w ap like videyo sa, nou tou deja di w mèsi. Jan n konn di an, nou p ap kenbe w twòp nan rezime videyo a. Nou pral rantre nan videyo a ankò pou nou montre w kòman sa t ap pase nan moman e pou w wè kòman pwofèt la t ap pwofetize konsènan de otorite sa yo. Ann ale, ann al rantre anndan videyo sa. Ok, non m pap fè w anyen. M pap fè w anyen. Ou wè si w te polisye kòmsi nan gang Pòtoprens, ki te melanje nan bagay moun k ap vin tire kout bal. Ou wè sa m konn fè polis yo la? E konsa w t ap pase. M konn gade, men m konn ap gade, mwen menm m pa konn sa lè se peyi a pa bagay. Yeah. Ou di e de ou Bob se t ap pale avè a? Wi madanm, wi. E madanm ou kase okay? Kase okay. E m gon timoun, m kite l anba tant anba. Mwen pale pi fò pou moun yo ka tande nan videyo a. Li gon timoun, m kite l anba tant, m gen yon fi, fi a li Mibalè ke l pase, se li m pral wè timoun nan. Nèg yo revoke m, yo ban m, kòman, abandon. Yo pa di m, bon, lè ta wè kote m ale, se arete yo arete m, pou afè zam nan, zam nan ba tchoula yo. Se madanm mwen m pral dòmi la. Madanm ou pral dòmi? M pa pral dòmi. Ok, pe madanm ou kase de ou Bob se t ap pale avè a. E nèg yo ap fè abi nan lapolis la? Ebyen nèg yo pa ka fè abi nan lapolis la, ebyen m pral fè w mal ankò non. Ou wè tout, ou wè tande, ou wè tout polisye yo se frè n. Egzanp la, si n te touye w la, si nèg pa m yo te gentan touye w. Ou wè, menm ke e pa mwen ki t ap fè l la, men pa m konsyans mwen t ap repwoche m wi. Paske, tande, kèlkeswa polis, kèlkeswa moun nan, m pa renmen pou l viktim anba men pa m. Si w te polisye gang, ok, w t ap viktim. Rezon ki fè m p ap pran, kòmsi m p ap vire kamera sou figi w, ok, m p ap fè l pou envite. Yeah, si w polisye gang ou te ye, m t ap fè l wi. M t ap di, m t ap di langyèt manman fo polis. Bay epi m fizye sa m fini. Men ok, men m p ap fè sa. Ok, pou lapolis pa di ok, e twò chèf, m twò chèf. Bon, atis m ye nan kwen an la. Ok, atis la pral lage w. E nou ret lage misye, li pa fè n anyen. deja. Ok, ban m ba w ou menm. Ou konn sa w fè? Li se responsablite w. Misye ap lage. L ap lage epi gad fè misye anyen. Sa vle di nenpòt nèg ki fè nou bagay, nèg la kòmsi moun ki fè l, moun ki touye l pou 1 an, moun nan mouri pou 2. Èske w tande? Sa vle di nou menm nou p ap se inosan. Nou gen nou dan. E ti baz grapyay ki se inosan. Nou menm nou gen zam, nou gen bal, nou gen sòlda. E moun ki dan parèy nou pou nou chache vide atè. Ok, m ale m tou bay. Wè m pa t ap vin Matisan la, men yo k fè m vin Matisan la. Paske, anpil nan nèg mwen te sou tou yo konn nèg yo razè mò. Nèg mwen yo razè mò. Paske, tande, militè yo vin fon frekan nan Matisan la. Nèg mwen yo razè mò. A di m ap lage w, si m pa vin non, ou day. M ale. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Ok. Ou gon paspò? On paspò. Ok, lè w rive, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale pou yo pa tande vwa nou menm. E paspò a pou n al chache pou li, pou n ba li. Ou pa gen kòb machin? Men ni, pran 10 000 dola sa, 50 000 goud. No problem. Mèsi chèf, mwen trè kontan. Wi. Pa gen pwoblèm machin. Nèg yo kase pye m, nèg yo kase pye madanm mwen, kase lakay mwen. Yeah, pa gen cho. E, nou mèt fè l ale. E mesaj sa se spesyalman pou gouvènman an plas la, kote nou vin di Ariel Henry, daprè revelasyon Letènèl ban nou, manda w fini, manda w bout. E si w pa ranje kò w nan 3, nan 72 è de tan ki rete, w ap sezi wè kijan bandi li menm, li pral anvayi tèwa w lan. E mesye bandi yo tou, Seyè a di m di nou konsa e ke a mwa la vanjans, a mwa la retribisyon, di Letènèl dèzame. M konnen ke gen anpil nan nou ki un peu humoriste, ki un peu humaniste, donk nou gon batay, nou gon kote nou vle ale, nou gon revolisyon nou vle pwone. Men yon sèl bagay, sonje ke mèt tè sa a, Ayiti, patri a, li gen yon mèt, li gen yon chèf. Donk sa vle di tout moun e ap pase kouri pran ti mòso gato pa yo a, men vrèman plato ki kwit gato a, li rele Letènèl dèzame. N ap mande pou tout entènasyonal lan e ki pran vaksen kowonavirus lan, CEA a montre m ke yo gen yon gwo lòt epidemi ki pral pwodui nan kò yo. De se fè, li ban mwen yon medikaman pou m ta ba yo, men malerezman li pa ban m lòd pou m ta lage l dirèkteman. Donk, e nou menm ki deja gen nimewo m sou rezo sosyo, ou konnen byen moun k ap pale a, se pwofèt peyi Dayiti, pastè Elizabeth Petro. Chache jwenn ansanm avèk mwen, prive m, pou m kapab ban nou kondisyonman pou nou kapab pran medikaman sa. Nou genyen 2 zan sèlman pou vaksen ke nou pran an, li fè efè nan lavi nou e la pral detwi nou konplètman. E Bondye di m di avèk sèvant sè Laura, m pa janm site non w, m pa janm antre nan konkirans ansanm avèk ou, m pa janm fè menm jan avèk ou. Men yon sèl bagay, m toujou priye pou tout pwofèt, pwofetès, men sèlman maten an pandan m ap priye, la vwa de Letènèl pale avè m, kwake m konnen w pral riposte, ou pral voye pye, ou pral pale sou se sèvant Bondye tout bon, e pran sak ou priye paske ou gen gwo malè sou tèt ou, gen gwo danje sou tèt ou, e jan m te di l deja nan videyo ki pase deja yo, gen pwofèt yo pral arete, gen pastè yo pral arete, pòt legliz ki pral fèmen, bagay yo pral vrèman, vrèman difisil. Nou remèsye mesye 3 sikonskripsyon yo ki bay yon ti pasaj e nou mande yo kontinye bay pasaj pou rès jou yo paske gen yon pakèt bagay ki pral pase, fè yon ti chans pou pèp Sòyèt la li menm jwenn mwayen pou yo kapab antre lakay yo. Ariel Henry, si w pa ranje kò w, w ap mouri sou pouvwa. Ke Bondye beni nou, se te mesaj sa m te vin di, ke Papa Yahweh akonpaye nou, ke l beni nou, ke li prezève nou. Mete dlo lakay nou, mete manje lakay nou, mete gaz lakay nou, paske batay la rive, se yon batay sosyo-espirityèl, se yon batay sosyo-politik e ekonomik, moman an rive pou mèt tè a vire piramid lan pou anpil moun ki dwe mouri yo, pou yo mouri, e sa k pou dwe libere yo tou, pou yo libere. M ap di mèsi, mèsi ankò avèk ou menm ki sot pran tout tan w, tout san w pou w gade videyo sa. E m konnen ke ou pap sispann fè travay paw la. M ap di ou menm ki poko fè pati fanmi sa, pa neglije fè l kounya la menm pandan m ap pale avèk ou la. E ou pap egrèt. Lè ke w fin fè sa, w ap konnen ke ou sou chanèl verite, chanèl moman. San pwoblèm ke m konnen ou pral pataje videyo sa, ou pral nan espas kòmantè a pou bay opinyon pa w. E ou konnen lè w fè l deja jan kè nou kontan, w ap kite yon grenn like sou videyo sa. E se mwayen ki pral ede nou avanse plis, k ap ede travay sa fèt. Paske objektif chanèl la, se travay, chache enfo pote pou nou, nou menm nou gen devwa pou n fè pwòp travay pa nou, ki p ap pran nou anyen pou sa. E depi w ap gade videyo a, ou pataje l, ou al nan espas kòmantè ou kite yon kòmantè, ou like li, ok. Ou konnen se sèl fason ou kapab ede chanèl la rete an vi. Ok, pa gen pwoblèm, jan n konn di an, n ap enfòme w de whatever bagay ki vini pou moman, whatever sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan, n ap fè w konnen. Tchaw tchaw, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo.